wè nan Brezil gason pa ede fanm fè travay. Gwo jodi kon jou pa al travay, ou ta ede mwen? Ou ta ede m fè yon netwayaj? Non, jamè. Tout bagay yo lage yo sou kont fanm. Move gason. Se sa fè fanm ap ban nou move kout manje, ap ban nou vye bagay pou manje a, nou pa konn gou bouch nou. E gou bouch nou n pa konnen wi. Nou pa konn gou bouch nou. Chita manje nan lari. Jamè ede fanm fè travay. E nou menm menm n ap veye lè fanm nan kouche pou nou vin manyen l. Pou nou vin manyen l. Fanm pa konn fatige. Fanm gason parese. Sèl sa nou pwòp. Sèl sa nou pwòp. Anyen ankò. M pare pou ou. Tout bagay yo lage yo sou kont fanm. Move gason. Se sa kak fanm ap ban nou move kout manje, ap ban nou vye bagay pou manje a, yo pa konn gou bouch nou. E bouch nou pa konnen wi. Yo pa konn gou bouch nou. Chita nan manje nan lari. Jamè ede fanm fè travay. E nou menm menm n ap veye lè fanm nan kouche pou nou vin manyen l. Pou nou vin manyen l. Fanm pa konn fatige. Fanm gason parese. Sèl sa nou pwòp. Sèl sa nou pwòp. Anyen ankò. Si, si. Mezanmi, gade kote bokal manba sa vin kraze Jezi, sa m pral di a mèt li la Seyè. Bon te fè l pat gen ladan l, on vye bokal li te ye, si l te gen ladan l nèg sa ta vin anraje sou mwen. Bon m prese ranmase l pou l pa wè si bokal la kraze, lè l mande m kot bokal manba, m a di l m te jete bokal la paske l pat gen rès. Humm. Bon m al ranmase l papa. Humm. Oh cheri sa kraze la? Men ou menm nan? Se ze kikit ou te konn manje, ou fè ou kraze tout bagay nan kay la? M pa wè sa m kraze a non, vye bokal manba k pat gen ladan. Ki jan vye bokal manba? Se pa ou ki te kraze tout bagay nan kay la, tout bagay vye bokal manba. Se mwen sa m ta fè w la wi. Monchè, m panse dènye bagay w ap kraze isi a tande. Poutèt yon vye kras manba, yon vye bokal manba ou soti pou kraze l la nan Manba sa manba m achte chè, ou konn jan m renmen manba. Ou konn m renmen manba anpil. Vye bokal manba sa kòman l rele? Oh, men sa pa enpòtan, se manba m ye, ou konnen m pa negosye manba. Vye bokal sa. Ou te dwe fè sa deja cheri. Bon l pat gen ladan l ankò. Ou pa sa pou di, men tout manba sa la, gade, gade, gade tout manba anba la, tout bagay anba la. Sa e kras bouda vye bokal manba a wi, sa son manba l te ye la. Manba l ye, ou konnen m pa negosye ti pen, m pa negosye ti pen, m pa negosye ti kasav. Ou pa konn manje, kraze tout bagay nan kay la. Ou pa konn manje manba. E premye fwa w wè manba nan vi w? Ou soti pou kraze tout bagay nan kay la? Ebyen tout nèt m ta kraze men paske nou menm gason lè nou an konje n ta ede fi a fè detwa netwayaj nou pa kapab. Kote Espre m fè m kraze. An espre w fè? Yes. Ebyen dènye bokal w pral kraze tande. Ou pap fè sa ankò. Depi w wè l vin la m ap kraze. M ap tou fout ou deyò, m ap tou met malèt ou deyò. Bon depi w konnen nèg okay m ye. M byen kontan w konnen nèg okay m ye. W ap sòti a jan w te antre a. Ak ti malèt w ap sòti. E nèg okay pou ta ye vre. An m byen kontan w konn sa. A malèt ou ap antre. Sa k gen mezanmi, sa k gen. On vye bokal manba kraze la kraze pou l bat. Monchè vye fanm sa menm, li sòti kraze tout bagay nan kay la, on manba mwen menm. Monchè vwazen, e mwen konsa ta fè fi sa. On vye bokal manba, menm. Ki yon vye bokal manba? Kon konn tache manba m nan? Eskize, eskize, eskize. Vwazin. Vwazin. Monchè vye fanm sa menm, on fanm m ap kite li jodi a wè, pa gen pou fè m kontinye a fanm sa. Fanm nan sòti kraze tout bagay nan bay. Ou te mèt kite l pou on vye bokal manba. E pa sa l di on vye bokal. E pa sa l di on vye bokal la. E pa sa l di on vye bokal. Mwen mwen pa m achte vye sa di vye bokal. On vye bokal manba, m pa konn kote l jwenn manba a non ou menm. M pa konn si m konn kote m t ap jwenn manba a. Achte. M ta achte l remèt li. Vye fanm sa. M pa konn kote l ap jwenn. Tale, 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 bon gade. M ap achte pi chè, manba sa tèlman gou, manba m pa negosye wi. An? Apa e manba Johnson nan? Ou gon ide de li? Ou mèt, ou mèt ri. Ou bon. A, vwazen, pa fè kè kontan pou granmèsi non, vwazen. Mwen pa lache byen le vwazen. Tann mwen, m fèk jwenn yon djòb la, wi. Se mwen ki reprezante, ou pa wè? Gade pou, ou pa wè? Vwazen, mache m sa byen lwen, wi. Byen lwen. Men kounya, nenpòt kote moun nan ye nan Brezil, nenpòt kote moun nan ye nan Brezil, li pa gen pwoblèm pyès. Se mwen menm, nan nenpòt vil. Mwen menm, mwen reprezante Santa Catarina. Sa vle di nenpòt kote ou ye, se nan reyinyon m soti la, m montre tout pyès yo la. Gade, nan nenpòt, ou menm ki ayisyen oubyen blan, nenpòt kote ou ye, nou genyen yon ti echantiyon, yo voye ba moun nan gratis. Ou wè sa? Sa se kokoye a. Nou gen manba kokoye a, nou gen kanèl la, nou gen kakawo a. Pase, pase. Ou konprann? Sa vle di, kèlkeswa kote ou ye. Nou gen yon nimewo telefòn, ban m gade si m wè l la. Li nan sa tou wi, gade. 96 95 35 26, sa e nimewo telefòn nan. Li gon sit entènèt tou wi. Sa w di m la? www. Si w fè johnsonalimentos.com, w ap wè tout bagay, tout bagay. Sa vle di, si se pou sa ou te gen pwoblèm nan, ou p ap gen pwoblèm ankò. Men ki kote w panse m ka jwenn li stab menm egzakteman? Gade, depi se tout pwodui natirèl ki respekte tèt li nan Brezil nan moman la, depi l pa gen manba sa la, konnen li pa pwodui natirèl. Konbyen kòb ou panse m ka jwenn manba cheri mèt mesye a? Non, sa vle di kounya la se nan empresa pou ale, nan travay la pou ale, tout kote pri yo varye. Ou pa konprann? Pri yo varye. Ok, ok, ok. Sa vle di. Kote empresa ye menm sitiye menm? Li poko gen empresa? Li gen empresa, li Santa Catarina, Blumenau. Ou pa konprann? Ok. Men se mwen menm ki reprezante l bò isi a. Ou menm tou ki ayisyen ki bezwen, m pa konnen, si w vle, men nou nan menm zòn, ou pa ka vin reprezante l la. Ok, ok, ok. Sa vle di, ou menm ki nan yon lòt zòn, ki nan yon lòt vil, depi w rele nan 96 95 35 26, ou mèt kontakte mèt li, y ap ba w travay tou, pou kapab, y ap voye manba ba ou. Premyèman, y ap voye ti sa a ba ou pou moun goute. Dezyèmman, y ap voye kèlkeswa stòk ou bezwen voye ba ou. Mèsi vwazen, ou sove mwen pa janm sa. Ou mèt di vwazen mèsi pou ya. Pa gen pa nan fò dòmi nan kay la. Men sa, m tou kite l nan men vwazen. Ah, vwazen, mèsi anpil vwazen. Pou sa k kraze a. Ah, vwazen, li fè m mal, li pa fè m mal. Vwazen, manba sa gon gou ladan l. Non, li bon, li bon, li bon, li bon. Kòm ou te soti pou te bat mwen pou vye bokal manba. Non, a kite sa, Non, wè, l ap nève m toujou ap di vye bokal. E konnen pa konn ki bon manba sa. Manba sa, men sou kabann li fè m kanpe, vwazen. Ah, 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 e manba bon. Li pa t konnen, kounye a li pa t konnen, wi, li konnen, li pa t konnen. Li bon, li bon, li bon. E vwazen. Mèsi anpil, vwazen. M ap rele w vwazen nimewo a. Pran lò vwazen.